Tout bagay lakay mwen blanch. Menm chodyè lakay mwen blanch. E m pa konn sa pou m fè la. Ban m reflechi pou m wè sa m ap fè. M pa wè moun m ta rele pou di ban m 50 goud la menm non. M ap oblije rive bò sonnen an pou m wè. Jodi a patwon an pa la, se mwen ki sèl chèf lakay la. Fòs la te gen pou te vin fon travay la, m wè l pa vini. Bon, e ou nèg sa? M pa konprann ou menm. Bon, e bon, si w ap pran pòz sezi. Si ke depi m pa la, w bay e. Non. M pa konprann. Non patwon se. Nèg la pran chèz moun chita sou li bay fè radòt baz. Men patwon, m ka chita patwon paske se mwen ki lage chèz la. Ou ka chita men gen lòt vye chèz la oubyen sou gazon an dèyè a. Chèz sa yo e lè m vini avè lòt gran nèg yo la pou yo chita. Patwon malere pa chen non. Malere pa chen men m pa konprann. Pase yon konparezon, si pa egzanp m pa netwaye la, ou pa ka vin avè yon sosyete vin avè la non. M peye w pou netwaye. Wi ou peye m pou netwaye l men se tout fatra yo se mwen ki tire yo, si m chita sou youn sa pa anyen. Si w chita sou youn sa pa anyen? Non. Se paske m konnen bòs yo t ap vin la epi m chita m ap tann bòs yo vini la men. Ok m p ap fè sa ankò. M p ap fè sa ankò? Non m p ap fè sa ankò. Ok. Sa vle di sa pa fèt ankò? Wi. Bon m pa wè madanm lan, e pa m wè w vini pou kont ou, kot madanm lan? Ou konnen m te soti avè l, li di li p ap vin jodi a, li deside dòmi ansanm a manman l, bagay sa yo. Ah? M kite l lòt bò a. Bon. Ebyen aswè a w ap wè dòmi men nan fou. M ap wè dòmi men nan fou. Monchè, nèg tankou m te ka gon sèl fanm. Men patwon lavi a pa. Lè w pa kwè kèk kliyan vin frape pòt la la. Lavi a pa konsa non. Hein? Lavi a pa konsa fò w pwoteje nan lavi a. Pwoteje monchè. Ou konnen. Fò nèg bay tou. Wi men konsèy sa m ta ba w, si w gen madanm ou pa dwe ap fè yon seri de bagay. Non si madanm nan pa la fò m jwenn yon ti degaje tou ou konn. Enben e si pa vini menm? Hein? E si pa vini menm? Si pa vini menm? E si te nan lòt peyi? Si te nan, m pa kwè sa t ap fèt monchè, nan lòt peyi. Ok. Gade yon ti moman lè dòmi ka granmoun li, ou gentan gon lòt kliyan ki pou vin jwenn ou. E vre. Si te nan lòt peyi, se kijan an. M tande yon bri nan pòt la, la gad kiyès sa. Ou te gen randevou? M pa t gen randevou, men ka gen kèk moun ki bezwen m. Pase bòs la te gentan rele w di li pa t ap vini jodi a pou mwen gade pou mwen. E vre. Men moun nan wi patwon. Oh, vin avè nou. Bonswa. Bonswa. Kòman ou ye? Anfòm wi. Ou pa gen bezwen pou ankò non? Ou ka regle lofis ou. Ok, ok. Chita non. Mwen konnen, kòm se kliyan m ye. M pa gen lajan de yon ti bagay m gen la, m pa konn kòman w ap ka jwenn sa. Men ou menm nan tout kliyan ou gen plis pwoblèm. Kòman mwen gen plis pwoblèm? Avan yè m lage yon bagay nan men w. Epi kòman ou gate kòm? Ou fimen oubyen ou bwè kleren? Men fò w ka konnen se yon kliyan m ye tou. M gen bagay pou m fè. M gen bagay pou m regle. Yon kliyan, menm lè w vini m ba w kòb la ou ban m yon bagay. Men m pa gen pa bout kòb non. Anben, menm lè w ban m lajan, èske w pa jwenn yon bagay menm lè w ban m lajan? Ah. Kòm ou vin nan bon okazyon paske madanm mwen pa la. Epi nan, m pa ka rantre anndan an non. N ap regle sa pa dèyè a. Fò m veye m. La kòm tou m pa gen monnen men. La fò m veye si Willy pa nan zòn nan tou wi. Epi w ap rele fwote sou mwen tou konsa. Gad yon se lajan m pral ba w wi. Menm lè se lajan w ap ban m. Ou pa lajan m konnen se lajan w ap ban m. Ah, m wè bagay yo. Sa w wè a bat? M wè yo. Bon woule nèg sa, sa w konn sou moun, m ap fout revoke w tande bat. Ou mèt revoke m patou, m ap di madanm mwen sa. Gade yon kaka mesye. Peye pou peye m. Gad je manman rizèz la, m ap di patwòn nan sa. Peye pou peye. M ap, w ap di kisa? M ap di, m ap di patwòn nan sa. Men, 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 men lakay ou. Non, kanpe la. M di l ale, w ap di kanpe la ou menm. M ap gade sa w ap fè avè l. Nèg mal, m ap fout revoke w nan Ou mèt revoke m. Ou mèt revoke m. M ap revoke w kanmenm, tande papa. Wè. Pouki yo di lajan se pe dyòl, m kwè l, men gras sa fèt ankò. M p ap di sa ankò. Ok, baz. Ok.